SEO, si ou gen yon website jodi a, ou ta renmen yo jwenn ou nan Google, pou yo jwenn ou nan Google, w ap gen pou fè SEO. Si ou pa konn kòman pou fè SEO, Search Engine Optimization, ou pa konprann keyword, guess what, fè research sou bagay sa yo. Bagay sa yo se kle ki enpòtan nan digital marketing. Nou menm k ap al manage website oubyen k ap fè pwomosyon pou biznis, se de bagay ke ou dwe konnen. Si ou pral gen yon website tou, pa senpleman gen yon website, fòk ou make sure ke sistèm ou an, lè Google voye bugs yo ladan pou al pran enfòmasyon pou index website ou an, fòk de sistèm sa yo ka kominike. Jodi a ou ka rele yon moun fè yon website pou ou, epi l just ba w yon website, men ou menm kisa w konn nan website? Ou pa konn anyen nan domèn website. Se sa k fè nou menm isi an nan A1Q, nou di w se training pou genyen. M pa enterese pou n ap monte de sistèm pou moun ki pa gen training. Si w pa vin pran training ansanm avè nou, nou pa jis senpleman monte sistèm pou ou e apre sa ou di, well, ou te monte yon sistèm pou mwen, li pa mache, m pa konn kòman m itilize l. Premye bagay, guys, fòk nou gen training sou sistèm yo. Lè w gen training nan yon domèn, se menm jan mwen di nou, al travay nan yon job jodi a, bòs travay la p ap al pran w, li mete w sou yon machin premye jou nan travay lan. L ap mete w travay bò one, one ap montre w pwosesis lan, kisa pou w fè lè w kòmanse, men kòman pou kòmanse, men kòman pou opere machin nan, men kisa pou w fè, gen yon woutin nan bagay yo. So, ou pa ka senpleman monte online lan di ke m pral fè biznis online. No! Gen de bagay fòk nou konnen yo pou ede nou travay pi byen sou sistèm yo.